la, sa vrè cho. Men n ap gade kote nou ka fè yon ti chita la baz, paske men, m kapab di w, m ka wè demen si m ka wè nou chita la, nou jwenn yon 50 goud, ou konprann la? Poukisa w pa jwenn moun sa nèg? Ayisyen deja tou malere. Ayisyen an pito Ayisyen an te bon pito se yo la m rantre nèg. Moun Ayisyen an premye se yo ki te bon baz. Bon baz mwen, sa w di. Sa yon bon ti kongo k ap vini la mesye. Sa ka kongo. Mache vre. Se la e kongo. Misye ka pale de twa mo fransè nou pa konn. Bon, w pale anpil fransè. Anpil. W pale anpil fransè. Se bon. Wi. Si w kwè nan tèt ou, m ap ba w telefòn nan, ou pale. Depi 2 minit m ap vini. Ba misye kenbe. Bon, se manti m ap bay kenbe. Ba misye kenbe wè si m pa pale fransè. Nou pa nan bay manti. Ka pale. An ki youn de telefòn li. Pousser vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence, sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait nourrir avec nous, nous sommes son peuple, nous sommes son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Psaume 33, louez l'Éternel, toutes les nations célébrez. Ah, misye ap resite priyè sou nou. Ah! Fransè m ap pale, men se fransè Nou pran nan zen, mesye. Nou pran nan zen. Ti misye pale fransè, misye ap site. Se a fransè sa m konnen, non, sa e fransè Non, bela, bela. Misye genlè gen kèk mistik wi, frè. Jan misye ap pale la, misye gen kèk fransè m ap pale, papa. Misye gen kèk mistik wi, misye fouye. Nou pa tande kòman misye ap pale. Telefòn nan m genyen, menm vòlè nou ye a, menm vòlè a nou ye ki yo di nou pa peye, men la pou pran telefòn sa menm. Bay nèg la telefòn nan, nèg pa konn Oh shit! Nou oblije pale fransè, se pou m pale fransè m genyen. An se konsa nou konprann la, nou fè moun egare. Ebyen, mèsi wi. Mèsi papa. Mèsi pou byen an. Salut, mèsi bon. Chè, gad yon kou misye fè mesye. Waw! Yo manke pran lòt bal ankò wi, moun sa bay bal wi. Se pa nenpòt Bon di w sa nenpòt ayisyen pran pou di sou ayisyen non. Non, misye gen sou li. Misye manke pran sou li. Misye ay Leyogàn, misye. Misye gen pwen sou li pa t gentan di m sa. Men yo di m, yo vin di m sa m pa t konnen. Ebyen si yon moun di w, ou ta sipoze di m sa tou. Chè, se pa fòt mwen non nèg. Sa pou di se pa ranjman w avèk nèg la menm. Monchè, m pa ta ka fè sa. Mwen avèk bon zanmi, m pa ta ka konn yon nèg frèt pou m ta kite nou pran nan erè sa monchè. Ou konprann mwen, toutan toutan m avèk bon zanmi monchè, nou mache mache nou ansanm. M pa ka rete chita m pa janm wè kot anbo m nan pase. Monchè sèl ayisyen bon gad yon ti ayisyen nwa k pase la menm salye l pa ka salye nou. Ou ka fout ayisyen sa yon kalòt anba wi. Monchè se zam si m te gen zam mwen m tap tire monchè monchè. Zafè telefòn nan mache nan kòm. Monchè dja kòm m rive la.